Hello, hello, hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Pou tout moun ki fèk abòne avèk chanèl la, non m se Chachou, Aïcha se pou ti pitit fi m nan guys. Jodi a m pote yon videyo pou nou. N ap wè mwen lage yon videyo prèske avè menm rad sa. M kwè m ap lage videyo sa avan lòt videyo a. Videyo jodi a, avan m kòmanse, m ap di byenveni avèk tout nouvo abòne m yo. Mèsi avè moun ki toujou la avè m, ki toujou kòmante, ki toujou like, ki toujou share. Jodi a guys, videyo m pote jodi a, m pral montre nou kòman mwen prepare epis. Ok! So, rete gade videyo a jis nan fen. Pa bliye si w ap gade videyo sa pou premye fwa, abòne, kite yon kòmantè mwen. Di m sa nou panse de epis la. So, m pa ko konn kòman m pral soti, men m pral montre nou kòman mwen prepare. Rete gade videyo a guys. Ciao. Ok guys, sa se tout bagay mwen pral itilize pou m fè epis la. Sa se pwawo, jan yo rele l Ayiti a, pwawo ki se epis. Sa se piman dous. Sa se lay, m ap mete 2 tèt lay. Sa se yon grenn zonyon, epi sa se pèsi. Epi sa se sèl, sa se adobo ki se yon, li tankou yon ti magi mwen pral mete. Se avè sa yo mwen pral itilize pou m fè epis la. So m pral lave yo, epi gade videyo a pou nou wè kòman epis la pral soti. Mwen pral lave yo, n ap wè talè, lè mwen, n ap wè talè. Kounye a mwen fin netwaye tout bagay nèt, mwen pral lave yo. Men pèsi a nan sa, men lay la, mwen mete 2 tèt lay, men tout bagay yo, mwen pral lave yo. Lave yo byen lave. E m te bliye di nou se a lwil m ap fè li, mwen pa fè li ansanm avèk vinèg. Mwen pral eksplike nou poukisa se avèk lwil m ap fè l. Sot montre nou m t ap lave tout bagay nèt. Kounye a mwen pral mete, m oblije chanje blendè a paske lòt blendè a ban m yon ti pwoblèm. Kounye a mwen pral mete, gen enpe nan sa, tan li kòmanse blende m ap oblije mete l. Kounye a mwen pral mete yon ti adobo, kòm nou te wè. Apre sa, mwen pral mete grenn magi sa, ki se yon grenn magi bè. Mwen pa mete pèl, li pa sale. Epi m ap mete yon ti sèl tou piti, pa anpil. Gen de lè, jan epis ou ye, sa vin fè lè w ap tranpe vyann nan, ou pa bezwen mete anpil bagay ladan. So, anpil moun pral poze m kesyon poukisa mwen pa mete piman ladan. Mwen pa mete piman ladan paske gen de lè w ap fè yon ti sòs pwa, yon egzanp w ap fè yon ti sòs pwa, ou pa bezwen mete piman. Ou ap fè yon ti sòs pwa, ou bezwen mete yon ti epis, akoz epis la gen piman ladan, ou p ap ka mete ti epis la ladan. E mwen menm lè m ap mete pwa m bouyi, m tou mete yon ti epis blende ladan, lè konsa ti epis la ba li yon bon ti gou. So m pa mete piman. Epi gen de lè ou gen dwa fè yon ti soup tou pou yon moun, epi moun nan pa manje piman. Akoz epis la gen piman, ou oblije al fè yon lòt epis pou li. So, m pa mete piman, lè m ap sèvi avè sa m bezwen met piman, m oblije mete piman ladan. Ok guys, so rete gade videyo a. Jan nou kapab wè a la, se konsa epis la soti, men ni. Epis sa la, nou pa bezwen mete magi ankò, pil sesi, pil sela. Annik mete l, si se yon vyann n ap tranpe, mete yon ti sèl. Non, nou pa bezwen mete sèl, mete yon ti piman, yon ti asid, epi klik. Vyann nou byen tranpe la, nou kapab wè. Mwen pa mete asid, paske jan m te di a, se pa tout bagay tou n ap mete, n ap bezwen asid. Nou wè kòman li pa dlo, li byen pwès, nou wè. So, mwen pral mete li nan bokal, mwen mete l nan bokal sa, m pa ko konnen si l ap pran. Epi mete l nan frijidè, jan nou wè a la, guys, se konsa epis la soti. Li pa dlo, li byen pwès. Bokal la pran. Epis la tèlman gou, guys. Mwen wè li tèlman bon. Anfen. So, men ni guys, m te montre nou deja. So, se konsa epis la soti. So, m swete nou enjoy ti videyo a, guys. E videyo sa, yon moun ki pat konnen kapab aprann. E konsa tou, yon moun ki te gentan konnen gen kèk bagay m itilize la, li pat konnen, so li, si li vle eseye, li kapab eseye. So, m swete nou enjoy. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye.